Papye. An, m ap pran aprè l ban mwen, aprè l papye. N ap salye laprès pale, ekri, televize, avèk tout medya an liy yo k ap fè yon travay enpòtan nan sosyete a. E se gras avèk jounalis, se gras a laprès ki fè ke sosyete sa a li pa fini deja. E prezans nou maten la pou konferans de près la, se pou nou denonse yon ansanm de malvèsasyon k ap fèt nan Leta a, yon ansanm de koripsyon k ap fèt nan Leta a, atravè de mizanplas ke gouvèneman aktyèl la k ap dirije pa Doktè Ariel Henry mete pou pèmèt ke popilasyon an vin pi pòv ke jamè. Lè nou konsidere ke BRH, ki se yon antite ekonomik anndan Leta a, ki se labank dè bank, se BRH ki se Bank Repiblik Dayiti, se li menm ki la pou regilarize dola a, ebyen BRH kite dola a ap vale tèren sou goud la. Nan moman m ap pale la a, BRH fikse yon to de 147 goud pwen 27 pou yon dola. Pa kont, se sa BRH di. Men, lè w al nan lari a, moun yo fè w peye dola oubyen fè w achte dola nan pri yo vle, jiska menm 160 goud. E sa k pi rèd la, gen yon vas koripsyon k ap fèt anndan Administrasyon Jeneral dè Dwàn, ki se AGD. Ki sa ke li ye? Nou wè mesye Leta yo, yo ap fè elòj ke yo ranmase pou mwa desanm nan, nan resèt yo, plis de 10 milya de goud. Ebyen, kòman yo ranmase kòb sa? Anpil moun ap etone pou yo di ke m ap pale de koripsyon anndan Leta a, poutan, ladwàn di li ranmase plis kòb ke l pa t janm te konn ranmase. Ebyen, kòman yo fè sa? Se ke mesye yo planifye povrete pèp ayisyen, jan ke m te di l avan. Kòman yo planifye povrete sa a? E jan ke nou di BRH li fikse dola a 147 goud, ebyen nan lari a se jiska 160 goud. Olye ke ladwàn ta ajiste l ansanm avèk to BRH bay la, men sa ladwàn fè, ladwàn ale, li pran to lari a. Donk, yon antite nan Leta a fikse to dola a, epi yon lòt antite menm li ale avèk pri lari a. Yo fè w peye lè w gen yon bagay pou yo voye ladwàn, yo fè w peye l plis ke 160 goud. Ki vin fè ke lè yon komèsan li menm li dedwane yon machandiz ladwàn, Leta, ladwàn fè l peye plis ke 160 goud, ebyen sa li fè li menm, pou l ka tire kòb li a, li oblije mete pri a byen wo. San konte kesyon ensekirite a, kote ke Leta, Ariel Henry li menm, ki an konplisite avèk tout gang yo, ki fè ke gang yo, pesonn moun pa ka pase avèk machandiz ou, kèlkeswa kote ou ye nan Pòtoprens san ke w pa peye, ebyen, komèsan li menm, lè li achte machandiz la, non sèlman ladwàn mete pye sou kou l, a to lari a, epi bandi li menm fè l peye yon lòt kòb. Ki vin fè ke lè moun nan rantre avèk machandiz la, sitou nou menm ki nan sid, k ap peye konsekans lan plis, paske w gen yon enflasyon ki avwazine de 50 pousan, paske se yon enflasyon ki plis de 47 pousan, nan mwa fou saj, pa gen okenn peyi o monn ke yon popilasyon ap aksepte yon enflasyon ki depase nonb. Lè n di nonb lan, aprè 10, plis de 10 pousan. Donk, tout peyi ki gen yon enflasyon, li nan chif. Sa vle di li anba 10 pousan. Li nan 1 jiska 9 pousan. Men ann Ayiti, nou gen yon to enflasyon ki a prè de 50 pousan. Ebyen, sa vin fè ke enflasyon an a 50 pousan, se tout sa m di la yo. Ladwàn ki pran yon to dola nan lari a, paske dola gentan chè deja nan BRH, ebyen, san konte ke ensekirite a, bandi ap fè komèsan yo peye kòb pou pase a machandiz, ki fè ke nou menm, kòm konsomatè final, se nou menm k ap peye konsekans lan, ki fè ke nou vin pi pòv ke jamè. Men Leta li menm kòm antite ki ta sipoze pran pati pou pèp la, pou popilasyon an, ebyen se Leta li menm ki an konplisite non sèlman avèk bandi yo, li an konplisite tou avèk komèsan yo, ki pèmèt ke nou menm kòm konsomatè final, nou peye bagay la byen chè, ki fè yon enflasyon k ap galope e sou do nou. Donk nan sans sa a, nou menm, o nivo de Konbit Sitwayen Sosyalis pou Sove Ayiti, ki se KOSA, nou denonse Leta a ki marye sosis li ansanm avèk bandi yo, kòm se Leta ki fè bandi yo, se Ariel Henry ki chèf gang nan, se Ariel Henry ki chèf bandi yo, se Ariel Henry k ap pote zam bay bandi yo, paske Ariel Henry li premye minis, li prezidan, li minis enteryè, li tout, li okipe tout pòs ou konnen gen nan Leta, se Ariel Henry ki chèf CSPN. Si pa ka gen sekirite nan peyi a, se Ariel Henry ki pa vle met sekirite nan peyi a, paske Ariel Henry li menm, bandi yo fè afè li. Donk nou denonse sa yo, nou di ke popilasyon an, nou pa ka rete bra kwaze, fòk nou leve, fòk nou mobilize, paske se nou menm k ap peye konsekans lan, se nou menm kòm konsomatè final k ap peye po kase a, paske li menm, komèsan li menm, fòk li. Tire lajan an, paske komèsan fòk li fè pwofi a. E pou fè pwofi sa, se nou menm kòm konsomatè final k ap peye po kase a, se sa k fè ke enflasyon li plis ke 50 pousan, ki fè gen anpil fwaye, anpil fanmi ki te konn manje 2 fwa pa jou, kounye a y ap manje 3 fwa pa semèn. Gen pa t konn manje ditou, yo manje yon fwa pa fwa. Gen moun ki pa t, ki vrèman pa t an mezi pou yo achte yon bagay, men kounye a la moun sa yo y ap mouri avèk grangou. Donk nan mizè, nan mizè ke nou ye la a, nan lafen ke nou ye la a, nan pwomiskite ke nou ye la a, nan vrèman nan tèt chaje, chagren, doulè, soufrans ke nou ye la a, nou oblije nou menm kòm pèp ayisyen pran desten nou an men pou n di Ariel Henry ou pa kapab, fòk ou demisyone. Bon, nou pa t menm mande Ariel Henry demisyone, paske Ariel Henry pa t pase, ni de, pèp la pa t vote l, ni pa t pase devan palman an. Ariel Henry se yon tweet Core Group ki te mete l, men n ap mande menm Core Group sa a pou yo revoke Ariel Henry, paske Ariel Henry li menm li pa kapab. E n ap kontinye pou nou di, gouvènman Ariel Henry a li enkapab, gouvènman madam Lalime nan li enkapab, e sa k fè n ap di, jodi a fòk yo vin retire Ariel Henry lan tèt peyi a, nan tèt primati a. Ariel Henry, li alafwa senatè, li alafwa prezidan, li alafwa premye minis. Lè n ap gade, lè n ap gade wout kay Pò Sali a, gen 200 milyon de goud ki pase lan TPTC, Kenòl Matye mete yon ti vagabon ki rele Soufran, ki se nèg Kafou, li mete la pou gagote lajan sa. Moun yo lan wout sa, gen aksidan k ap fèt, gen moun y ap brake sou wout lan, sou wout kay Pò Sali a. Nou gen 1 an n ap mande pou yo repare wout sa pou nou, pou twonson wout kay Pò Sali a, paske gen 200 milyon goud ki manje l ladan an konplisite avèk minis e travo piblik la, Edmond Supplice Beauzile ki mete l, Kenòl Mathier, Sinal Bertrand, Francky Exius, se moun sa yo pou popilasyon an endekse nan kesyon wout la. Lòt bagay m ap di, m ap di popilasyon an fòk yo leve kanpe, paske bagay yo pa dous, bag lavi a chè. E jodi a n ap gade, moun yo pa ka manje, moun yo pa ka voye pitit yo lekòl, e nan jou k ap vini yo, nou pral rekòmanse avèk seri mobilizasyon yo. Mobilizasyon yo, nou pa pral pase bò mache, nou pa pral pase bò lekòl, n ap pase lòt kote pou nou fè revandikasyon nou pase. E n ap pale avèk dirijan politik Pòtoprens yo pou nou di yo, nou pa lan bloke lari ankò, nou gon sèl kote pou n al bloke, se devan primati a pou n al bloke. Se devan ministè finans ki nan avni Chal Sòmè a se la pou n al bloke. Se DGI ki nan avni Kristòf la se la pou n al bloke. Nou pa lan bloke lari pou nou bloke pwòp tèt nou, men se vagabon sa yo pou n al bloke. Nan otèl y ap dòmi, se la pou nou ale dirèkteman. E moun pwovens yo nou menm, n ap manifeste, n ap voye siyal ba nèg Pòtoprens yo. E n ap di nèg Pòtoprens yo, si yo pa sou blòf, si se pa bagay ti dyòb, ti enterè mesken y ap regle, se kote nou di yo pou yo ale frape, pou yo atake madam Lalime, se li menm menm ki fè Ariel Henry kenbe al rele Milan Maniga, yo voye ti André Michel al dèyè Milan Maniga. E wòl André Michel li menm, se al detwi tout moun ki gen bèl avni politik, tout moun nan peyi a ki kapab ede peyi a. Ou wè jan l te fè avèk Mèt Mecène, ou wè kounye a kisa l fè a Milan Maniga. E nou menm, jèn gason ak jèn fanm anndan peyi a, fòk nou pran responsablite n, e nan jou k ap vini yo la, fòk nou kòmanse pile beton an pou nou retire Ariel nan figi moun. Fòs pèp la ap kontinye pou di popilasyon an, jan n toujou di l, se nou menm ki pou pran desten n an men pou n soti peyi a nan sa l ye a. Tout sa k ap fèt la yo, yo fèt kont nou. E konplo sa pou n kraze l, fòk nou menm pèp la nou fè konplo pa n. E jodi a nou di pèp la, fòk nou òganize n pou nou foule beton an, pou ke nou demaske n de tout maskarad madigra sa yo ki pran peyi a an otaj tankou Ariel Henry. Ariel Henry pa ka delivre machandiz la, li pap janm delivre machandiz la. Anbasad amerikèn echwe, se pou yo asepte yo echwe. E nou di popilasyon an, fòk nou repran beton an mete kanson nan tay nou pou nou batay pou n delivre peyi a nan sa l ye a, e lè nou fin soti peyi a nan sa l ye a, lè sa a pou n gen yon jistis ki fò, yon jistis ki reponn pou n al jije tout vakabon sa yo ki fè peyi a tò. E lè sa a pou nou mande jistis e pou nou òganize, pou jistis òganize pou Tès Gary jwenn jistis anndan depatman an. Ok. N ap mande popilasyon pou yo pran lari. 3 mwa lòk, nou wè ki rezilta l bay. Ki popilasyon menm nou egzakteman n ap mande pran lari paske moun yo, yo pa gen devwa, yo pa gen dèyè, yo pa gen lajan, yo pa gen anyen. 3 mwa lòk sa k sot mennen nou ka di li mete peyi a, bon l met moun yo sou dan yo. Ki moun n ap mande pou yo pran lari a egzakteman? E Rutshelle, koute, nou mande moun yo pou yo pran lari a, se pa pou fè nou plezi, ni se pa pou fè yon sektè oubyen yon antite kèlkonk plezi, men se pou fè revandikasyon yo pase. Paske mamit diri a, galon lwil la, spageti a, rad la, kèlkeswa sa w ap achte a, se nou tout nèt ki peye l menm jan. Vi a chè pou nou tout, e dayè, gon dezòd k ap fèt la a, nan kesyon gaz la. Imajine w byen, Leta a li fikse pri gaz la a 570 goud, 114 dola ayisyen. yon pri ke n te di nou pa vle. Yon pri ke n te di nou pa vle. Galon gazolin alò. Yon pri ke n te di nou pa vle. Ebyen, lè w al nan yon ponp, lè w mande yon galon gaz, yo di w 1000 goud. Gen kote yo di w 900 goud, gen kote yo di w 800 goud. Sa vle di ke pa gen yon antite nan Leta ki pou regilarize pri a vrèman. Chak moun fè sa yo vle, men kiyès k ap peye konsekans lan? Se popilasyon an. Men piske se popilasyon an k ap sibi, men se popilasyon an ankò li menm ki pou fè revandikasyon l pase, se popilasyon an ki pou batay. Paske yon pèp k ap batay, pèp sa pa janm mouri. Se sa k fè nou di, estrateji a, e K-Vens sot di la a, estrateji a pou bloke lari tout kote nan tout ti kwen, pandan ke se popilasyon k ap bare tèt li ankò, ki pa bay rezilta, ebyen nou di dezòmè n ap bloke otorite yo. Nan otèl y ap dòmi, nou pral bloke devan otèl pou yo pa ka pran lari. Nan palè nasyonal, nan primati, nan tout ministè yo, nan tout direksyon jeneral k ap vòlè lajan yo, ebyen nou di se la yo pou pèp la al bloke. Nan vil pwovens yo, kote kote delegasyon yo ye, kote meri yo ye, kote nou konnen yon moun ki anndan Leta avèk Ariel Henry k ap toupizi popilasyon an, ebyen kote y ap dòmi, se la pou n bare. Nou p ap bare madanm yo, nou p ap bare pitit yo paske fò pitit yo al lekòl. Bon, si yo gen pitit ann Ayiti, paske nou konnen majorite moun sa yo pa gen pitit yo ann Ayiti. Men yo menm, n ap anpeche yo sikile, n ap anpeche yo bouje. Paske yo menm se yo k ap toupizi popilasyon an. Popilasyon an ap toujou vakye avèk okipasyon l, l ap toujou regle zafè l, men moun sa yo, se yo menm pou nou rann lavi di. Jan pwovèb kreyòl la di a, yo anpeche n manje, nou menm, n ap anpeche yo fè bezwen yo. Ok.